santiman jodi a? Oh, sa moun yo di? E linèt la k fè w pa wè. Tout moun e dife y ap mete la. E yo di Danola ou di Roodboy to girl. Nou gen Maël ki anba live la, nou gen Derline Sena ki deja envite w nan yon entèvyou. So m ap fè l fè kowòdinasyon avèk Reginald Georges pou nou fè ti chita avèk Derline Sena. Ok Derline. E ou genyen entèvyou demen. Li konfime. Demen 7h30 an. Wè, li gon randevou avèk Guy Wewe demen si Dye ve. M kwè Tripotay li gon entèvyou li gen pou l akòde w tou. Li poko ban m lè. Maestro la anba live la. Maestro anba live la? Èske li vre? An, men ba li. Non, sa e, non, Tiens Music, sa se atis Boston ki pi, oh, nou gen Aspen ki pote diven pou nou, mezanmi. Aspen pote diven nan kay la. Aspen pote diven. Ah, non, sister. N ap jwe mizik ankò pou moun yo? N ap jwe li, n ap jwe li. M konnen lè m ti. Oh, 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 ok, ok. Ok. E, Pendo, play pou mwen non, DJ Penpen. Men souri an kote m nan la. Ok. Danola, depi kilè, poko, poko. Depi kilè w ekri mizik sa? Mizik sa m kwè m ekri l an 2000, ane pase m ekri mizik sa. 2019? Nan fen ane pase, wi. 2019. 2019. Ok. 2019. Se yon bagay resan la, wi. Wi. Resan, resan. Men pati, m pa pè fè bagay ki nouvo, m pa pè isi, m pa pè. Se jou m ap vin nan studio m te fè sa. Oh, sa e lakay Aspen ou jwenn vibe sa? Non, lakay mwen. M konnen m ap vin nan studio, se sou yon m tou di kèt fò m pare yon pati kanmenm, paske m te gen sa vid. So e lè sa m te fè. Donk mizik la fèt ant 2019 e 2020 kwa. E pou ki lè videyo a? Bon, byen konnen. Mwen menm? E ou k mèt mizik lan wi. Si e pou mwen a tout videyo l t ap sòti. N ap sòti videyo a an novanm. Videyo a Danola di nou l ap sòti nan novanm. So li ba nou goute. Yo pral lage youn la ki gen tèks lan pou moun ki vle aprann tèks lan. Nou konnen gen ti anglè k ap pale, e gen ti etidye anglè k pral oblije fèt. Paske ou konn wè gen de seri de mizik Ayi larivyè. Lè pati anglè yo vini, ou wè medam yo se Running me through the bell. Y ap ba yon anglè non fòm. A e di, n ap bezwen aprann pèp Izrayèl nou an e anglè a. Konprann? Epi pou yo bat ti pakè a. Oh. M pa blaze moun non, menm mwen m pa konn anglè ale lajè yo non. M nan lis la wi. M pa konn bagay yo y ap di yo. Big up, big up, big up, big up Danola. Blòdè a tèlman ap monte moun. Blòdè a di ou dous wi Christelle, li bliye non an menm. Blòdè a tèlman gen moun nan menl. Blòdè a di ou dous wi Christelle. Yo pa pou kite. Bagay sa bagay ki rive souvan. Oh men. Ou fè bagay yo pa ka sonje kiyès, non kiyès ki kiyès. A epòk ou te bon player a, a di m tounen nan tanperaman lari a e pou m jwenn fòm sa. Epi lespri w menm toujou ret player a vre? Lespri a? Se yon eta despri player a ye. Ok. Non kounye a e bon moun mwen ye. Kounye a m gen fanmi, m gen bagay, konprann, bon timoun mwen ye. Yo, ou tèlman gen bagay w ap monte w bliye non moun yo menn. Ou konprann? Epi ou rive yon moman ou fin, ou pa konn wè lè w ap fè bagay ou depale ou fè tout pwomès. Epi la ou, la sa, nan fen fen. Ou pa kapab non, bagay la gon nivo l ye granmoun. Ou oblije di moun nan l dous wi men ou depale ou fin fè tout pwomès yo nèt. Ou konprann, w ap di moun nan li k pi frik e li k pi bagay, pi bagay, epi nan fen fim, nan fen fim nan men, ou dous wi Christelle. Oh! Oh! Men moun nan di w kisa? E pa Christelle ou sorry. Sorry Da. Sorry Danola. Sorry, m reveye cheri. M Yo! Bout trak, bout trak, bout trak. Non, gon bagay Danola fè la, m pa t la menm. M pa t la. Bidje la, e timoun, bidje la. M la, m la, m la, m la, m la. Bidje la. M la, e mwen k avè nou. M la, e mwen k operatè kounya la. Operatè a la nan zòn nan. E mwen k la. Ou konprann? E lè sa, e lè bagay serye li ye. E lè maji yo. Trak sa san magi. Tou gou. Tou gou. E lè bagay serye yo li ye kounya. Timoun Danola Roody ap la avè nou, bon bagay li ye. Bon bagay. Sa di, men dife! Fire, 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 fire. Danola boule track sa. Danola boule track sa. Danola boule track sa. E m kontan jwenn Danola sou yon vibe ki diferan pa rapò avèk de mizik li sòti deja yo. E Moun yo pral bouke avè m. Tèlman gen bagay nan wout la. So, Danola di nou pral jwenn anpil bagay nan jou k ap vini yo la. Men an atandan, an nou enjoy, an nou enjoy. Non, nan sans nan vibe diferan sou mizik. Oh, nan diferan vibe. Wè. So, Danola di nou li gen plizyè tandans diferan ke l ap toujou pote ba nou. Donk, maybe chak 2 mwa, chak 3 mwa, m poko konn ki estrateji gwoup e management li an pral itilize pou yo pouse li. Men men pèsonèlman, pa bliye, e nan kout kap la m pa ka pa fon ti pale de ti mimi yo. Gen ti mimi nan zòn nan ki anba live la, ok. Ki nan kwizin. Ok. Pimp News di kòb la fèt deja. Play pou nou. Big up Pimp News! Big up Pimp News! Rewind selecta, rewind, rewind, rewind. Bow. Bow. Freaky girl. Good sex and good quality. Oh. Baby, you so bad. Non, sa, pawòl sa. Pou m vle achte yon bag, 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 ba w. Prezante m kay madan w ak fada w, men. Granm maten sa. On koupe, men, ki fè nèg la ap depale tout, depale sa, men. Misye gentan bay sou bag, bay bag, misye gentan sou prezante kay paran otomatik. Epi nan fen fim, li bliye non fanm nan, li di w, "Ou sweet Christelle." Ah, men. Oh, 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 oh. Alon bagay ka fè moun depale, men. Alon bagay ka fè moun depale. Down, down. So fine. Kamazan e Danola m damou, Roody fè hit ankò, e Danola m damou, nou genyen Reginald Georges mechan, Lolo, gon moun ki di Reginald Georges mechan du fait que l poko fè videyo a. Videyo a nan wout. N ap salye Leroy Aton Alèz ki anba live la, e Wawa! E ou mèt lage l wi, lage l jan l ye a. Lage l jan l ye a Wawa. Aton alèz Leroy Ehe Leroy zanmi m k ap bose dan la fwomaj k ap rense lalèt Leroy ou wè bagay ou konn bagay ou konn sa a sonnen diferan Tou gou San magi tou gou wi men non trak sòti men pa gen anpil fòse non pou renmen sa Hein fòk di nou Envite moun yo al subscribe sou channel YouTube mwen an. Wè sa vrèman enpòtan. Epi mizik la li disponib tout kote pou nou achte l tou, sou iTunes, sou Deezer, etc. Li la sou Shazam, li sou TikTok, li tout kote. Yeah, pa bliye ke ou ka fè TikTok e monte sou TikTok kounye an la epi nou ka fè TikTok. Pa bliye tag Danola, tag Roody Roodboy, n ap repost tout sa nou jwenn yo. Wè, n ap repost tout. Kèlkeswa sa w poste sou stati w la aktyèlman avèk mizik sa kote w ap vibe ladan l, ou mete l nan stati w, tag nou, n ap repost yo sou stati nou, konsa n ap share followers pa nou yo avè w. So big up Leroy ton alèz, ou konnen, Leroy. E m sonje w la wi, m ap ba w bon diven la. M konnen ti bagay ou renmen, e nèg k ap bose dan fwomaj rense lalèt ou ye. Ok, ou konprann. E wè. Pa bliye, yon bagay ki enpòtan pou nou fè ki se subscribe sou chanèl Danola. Èske ou ka montre m orijinal paj YouTube ou an la kounye an? Danola Antoine Official. Non, gon fake tou. Fò w di moun yo gon fake paj YouTube ki prèske disparèt, nou pa benyen pè, nou konn depi m sou dosye sa, nou ka jere ti sa. Gon fo paj Danola Antoine ki itilize foto Danola avèk non Danola ki mete l sou YouTube fè konprann ke se paj ofisyèl Danola men se pa vre. Nou pral montre w vrèman paj Danola kijan l fèt. Epi tou subscribe kounye an la. Aktyèlman li a 931 moun. M bezwen plizyè nan nou la, plis de 2700 moun k ap gade m yo la. E al ba Danola love la si nou vrèman apresye mizik sa. Men paj Danola. Men ni. Li focus? Li pa focus. Pou m fè l focus fò m ta retire telefòn nan kote l ye a. N ap share link lan pou moun yo. Ok, ok. Link lan sou, li sou bio m. Li sou bio Instagram ou? Wè. Ok. So, ban m fè yon bagay ki senp. Ban m mete Instagram ou an la. Epi moun yo k ap kapab Tape Instagram ou la mwen. Epi n ap pin li. A komèsyal la mete l devan. Damn, m fè yon bagay la m pa konnen non. Wi, ou ka fè sa. Damn. Eliza, ou fini? Ok, pa bliye follow Danola kounya la. M rive vini. Danola, èske w gon bagay ou vle ajoute a 2000 moun sa yo k ap gade w la? An premye lye, m ap di tout moun mèsi pou paske nou te vrèman pasyan, paske nou fè nou pase mizè, nou ret tann mizik la jiskobou, e jis kounya tout moun k ap share, tout moun k ap comment, mwen vle di moun yo mèsi, e m konnen n ap tann videyo a, donk m ap pwomèt nou ke videyo a li pa pou lontan, nou p ap mize avè l. E gen yon moun ki di m ke son an pa sòti. What's wrong? Sa k pase son an? Fè m konnen si nou tande m kounye a. M pa kwè m gen pwoblèm non. E ok, yon moun ki di Roody m gentan fè l. Moun yo wè k ap subscribe sou channel YouTube la. Si nou tande, fè m siy. Ok, vwa w sòti kounye a. Alright, repete sa w te di an talè a. So wè, talè a m t ap remèsye nou, remèsye tout moun yo ki t ap tann mizik la lontan paske nou fè nou soufri vrèman. E malgre sa nou pasyan epi jis kounye a feedback yo, sipò la, moun k ap share, moun k ap kòmante, moun, tout moun ki te ap tann mizik la, mwen kontan le fèt ke nou montre ke nou satisfè de sa. Epi m ap pwomèt nou videyo a pou pa lontan. Ok, Danola di nou videyo a trè byento n ap jwenn li e se sûr ke se Reginald k ap shoot li. E n ap big up Reginald Georges, n ap big up Aspen Money ki fè beat sa a. E n ap big up Amazon ki pèdi anpil nwit ansanm avè nou. Jean Paul, tout ekip Danola nèt an jeneral, tout ekip Medjy e la an jeneral. E m panse ke nou pral fè yon bèl travay pou videyo a. M panse ke nou pral jere bèl nou wi la nan jou. Epi pa bliye achte mizik lan sou TuneCore, pa bliye pataje link lan, pataje link lan epi follow, follow Danola sou Instagram, sou Twitter, sou abone nou a chanèl li an sou YouTube, yon fason pou n ka konnen videyo a pou l ka tou tonbe sou telefòn ou oubyen sou computer w. Tou jwenn notifikasyon. Epi tou jwenn notifikasyon an depi mizik lan lage, depi videyo an lage. Ok, so an nou enjoy yon dènye fwa, yon dènye fwa, yon dènye fwa moun yo. E byen si, talè yon minit wi, m pa bliye ke sou mizik mwen an, vrèman ap remèsye w devan tout fan yo la, pa rapò a bèl travay ke w fè, pa rapò a kòmsi Ak kolaborasyon, motivasyon ke ou te genyen pou pwojè sa e jounen jodi an nou reyisi fini l e nou fè l, nou fè l nèt, so vrèman mèsi bokou. Mèsi a ou menm ki te ban m opòtinite pou m chante ansanm avè w. Mèsi a tout fanatik yo ki vrèman apresye live lan. E n ap jwenn lirik mizik lan nan pa twò lontan sou chanèl YouTube Danola a. Se sa k fè m di nou al subscribe kounye an la a pou nou pa pèdi anyen. Mèsi a ou menm Widson ki deja abòne. Mèsi Widson. Mèsi a tout moun ki pral abòne a Danola. Epi n ap tann feedback yo. N ap tann feedback yo, n ap gade si chif la ogmante yon fason pou nou ka kontinye travay. E se lè w sipòte nou konsa, n ap gen plis ankourajman pou nou travay plis. N ap salye Webstern Saintus ki joure nou la. Sa l di nou la? On moun ki grangou ki olye l achte on pate pou l manje, li mete entènèt sou telefòn li pou l ka gade nou, epi kounye a grangou an mare vant li, kounye a l kòmanse ap joure nou. Se pa fòt li. Ok. Yo bay kou.